Chante lapriyè delivrans. Pou rekonkeri libète yo te vòlè nou an. Yon chante, yon lapriyè, yon kwa, yon vèvè, yon mesaj pou zansèt yo. Pou kriye sou sò Ayiti ak Ayisyen yo nan epòk entèlijans atifisyèl la. Yon aranjman powetik ak litijik. Preface pou Doktè Vermeil. Bondye wè. Bondye tande. Bondye sonje. Yo pa ka twonpe Bondye. Envokasyon ouvèti. Bondye Toupwisan, Bondye jistis, Bondye moun k ap sibi opresyon, nou vin devan ou ak kè brize ak memwa k ap boule. Nou vini kòm pitit Ayiti, pitit Lafrik, pitit sivivan. Nou vini kòm desandan moun yo te derasinen, vann, mete nan chenn, epi gaye toupatou. Nou vini kòm eritye moun ki te toujou leve, ki te toujou priye, ki te toujou goumen, ki te toujou chante, ki te toujou kwè. Delivre nou, o Bondye. Delivre Ayiti. Delivre pitit Ayiti yo. Delivre pitit Lafrik yo. Delivre tout pèp yo te vòlè libète yo. Premye kri pèp la. Lè yo te bezwen esklav, yo derasinen nou nan Lafrik. Lè yo te bezwen travay bon mache, yo fè Ayiti tounen lanfè. Yo mete kay nou sou dife. Nou pran refi anba tant yo. Kounye a yo mete nou deyò. Yo fouye tou a. Yo anpwazonnen tè a. Yo voye nou nan fon tou a. Apre sa, yo lonje dwèt sou nou epi yo di, "Gade tou a." Yo rele nou ak non mepri. Yo rele nasyon nou yo kraze. Yo rele pèp nou an bagay pou jete. Yo rele peyi nou madichonnen. Men Bondye wè. Bondye tande. Bondye sonje. Bondye wè. Bondye tande. Bondye sonje. De avètisman nan epòk IA. Amerik dwe pran nòt. Lemonn dwe pran nòt. Jodi a, se imigran yo yo vize. Jodi a, se pòv yo yo blame. Jodi a, se etranje a yo mete deyò. Jodi a, yo pase kò nwa, lespri nwa, nasyon nwa, nanm nwa nan betiz. Men talè konsa, si limanite pa reveye, se p ap sèlman imigran yo, se p ap sèlman Ayisyen yo, se p ap sèlman moun nwa yo, se p ap sèlman pòv yo. Talè konsa, se kapab tout moun. Lè machin ranplase konpasyon, lè pwofi ranplase jistis, lè yo akeyi wobo epi yo rejte moun, lè yo mete etranje a deyò pou fè plas pou machin nan, alò tout moun dwe tranble. Entèlijans natirèl an premye. Diyite moun an premye. Imaj Bondye an premye. Machin nan pa dwe janm vin mèt la. 3. Bondye, Bondye, Bondye Toupwisan. Epi toujou yo di, nou mete konfyans nou nan Bondye. Bondye, Bondye, Bondye Toupwisan. Yo reklam non ou, men yo nye pitit ou yo. Yo reklam benediksyon ou, men yo meprize etranje a. Yo reklam levanjil ou, men yo rejte pòv yo. Yo reklam syèl ou, men yo bati lanfè pou lòt moun. Yo fè konnen y ap adore ou, men yo mete ajenou devan pouvwa, lajan, machin, ak anpi. Yo pa ka twonpe Bondye. Yo pa ka achte Bondye. Yo pa ka posede Bondye. Bondye se Bondye. 4. Envokasyon zansèt yo. Jodi a, nou envoke zansèt yo. Nou pa envoke yo pou rayisman, men pou kouraj. Nou pa envoke yo pou destriksyon, men pou delivrans. Nou pa envoke yo pou vanjans, men pou jistis. Nou envoke manman yo ki te travèse lanmè a nan chenn. Nou envoke papa yo yo te vòlè non yo. Nou envoke timoun yo ki te mouri san non. Nou envoke gèrye libète yo. Nou envoke moun ki te bati Ayiti yo. Nou envoke chantè yo, gerisè yo, peyizan yo, prèt yo, pwofèt yo, rebèl yo, pwofesè yo, rèvè yo. Zansèt yo, tande nou. Zansèt yo, kanpe avèk nou. Zansèt yo, ranfòse nou. Zansèt yo, fè nou sonje kiyès nou ye. Nou pa fatra. Nou pa madichonnen. Nou pa ba. Nou se pitit sivivan. Nou se pitit libète. Nou se pitit Ayiti. Vi kwa a. Nou leve kwa a, pa kòm zam anpi, men kòm siy soufrans ki transfòme. Nou leve kwa a pou pèp Ayiti yo kloure sou kwa a. Nou leve kwa a pou imigran yo sou fwontyè. Nou leve kwa a pou pòv yo yo blame pou peche moun ki gen pouvwa yo. Nou leve kwa a pou timoun nwa yo di lavi li pa vo menm jan. Nou leve kwa a pou manman k ap priye devan yon tab vid. Nou leve kwa a pou papa yo imilye ak travay san diyite. Nou leve kwa a pou nasyon yo pase blesi li nan beti menm moun ki lakòz blesi yo. Sou kwa a, Bondye wè kò k ap soufri a. Sou kwa a, Bondye tande kri moun yo abandone a. Sou kwa a, Bondye jije ipokrizi. Sou kwa a, Bondye leve moun ki tonbe yo. Avèk kwa a, nou sonje. Avèk kwa a, nou kenbe fèm. Avèk kwa a, nou leve. TVA, yon siy sakre pou memwa, retou, ak liberasyon. Nou trase TVA pa kòm dekorasyon, men kòm memwa sakre. Yon liy pou Lafrik, yon liy pou Ayiti, yon liy pou lanmè yo te travèse nan chenn, yon liy pou mòn kote libète te respire, yon liy pou Bwa Kayiman, yon liy pou Vetye, yon liy pou zansèt yo, yon liy pou timoun ki poko fèt yo. Se pou TVA tounen kat retou. Se pou TVA tounen siy souvni. Se pou TVA tounen wout soti nan imilyasyon pou rive nan diyite. Se pou TVA tounen pon ant vivan ak mò yo, ant doulè ak pouvwa, ant lapriyè ak liberasyon. Nou trase memwa. Nou trase kouraj. Nou trase libète. Nou trase Ayiti k ap kanpe ankò. 7. Nou sonje Bwa Kayiman. Aswè a, nou sonje Bwa Kayiman. Nou sonje Bokman Frè a, vwa a, temwen an. Nou sonje lapriyè ki te rele moun ki te esklav yo pou yo kwè Bondye pa t pwopriyete mèt la. Nou sonje lannwit ki te louvri wout Vetye a. Nou sonje wout libète a. Nou sonje Ayiti kòm yon pwoklamasyon: moun nwa se moun, yo souveren, yo entelijan, yo lib. Jodi a, nou repete lapriyè a. Jodi a, nou chante li. Jodi a, nou pote li nan epòk IA a. Jodi a, nou deklare pa gen okenn machin, okenn anpi, okenn fwontyè, okenn jouman, okenn fo dye, okenn ipokrizi politik ki ka efase diyite Bondye mete nan nou. Bondye se Bondye. Libète se bagay sakre. Ayiti p ap disparèt. Limanite p ap bese tèt devan machin. Vwa 8. Lapriyè Bwa Kayiman an an kreyòl. Bondye ki kreye tè a, ki kreye solèy la ki ban nou limyè. Bondye ki kenbe lanmè a, ki fè loraj gwonde. Bondye nou an ki gen zòrèy pou tande, ou menm ki kache nan nyaj yo, ou menm k ap gade nou depi kote ou ye a, ou wè tout sa blan an fè nou soufri. Dye blan an mande li fè krim. Men Bondye ki andan nou vle fè byen. Bondye nou an, ki tèlman bon, ki tèlman jis, mande nou vanjate mal yo fè nou yo. Se li menm k ap dirije bra nou epi k ap pote viktwa pou nou. Se li menm k ap ede nou. Nou tout dwe jete imaj dye blan yo ki san pitye konsa. Koute vwa libète a k ap chante nan tout kè nou. 9. Refren chante delivrans lan. Bondye tè a, Bondye solèy la, Bondye lanmè a, Bondye loray la, tande pitit ou yo k ap kriye. Delivre nou, delivre nou, delivre Ayiti kounye a. Yo boule kè nou, yo blame doulè nou, yo rele nou kraze, yo madichonnen non nou, men Bondye, ou konnen laverite. Delivre nou, delivre nou, delivre Ayiti kounye a. Yo vle wobo a, pa travayè a. Yo vle lenn an, pa manman an. Yo vle pwofi a, pa pèp la. Men Bondye, ou te fè nou moun. Delivre nou, delivre nou, delivre Ayiti kounye a. Soti Lafrik rive Sendomeng, soti Bwa Kayiman rive Vetye, soti egzil rive retou, soti lapenn rive leve. Delivre nou, delivre nou, delivre Ayiti kounye a. Bondye se Bondye. Yo pa ka twonpe Bondye. Bondye wè twou a. Bondye konnen kiyès ki fouye l. Bondye tande pèp la. Bondye mache ak Ayiti. Bondye leve moun ki tonbe yo. Bondye delivre moun k ap sibi opresyon yo. 10. Mesaj pou zansèt yo. Zansèt yo, nou pale ak nou atravè dlo yo, atravè mòn yo, atravè tonm yo, atravè syèk yo. Nou menm ki te siviv bato yo, kanpe avèk nou. Nou menm ki te kase chenn yo, kanpe avèk nou. Nou menm ki te priye nan lannwit, kanpe avèk nou. Nou menm ki te goumen Vetye, kanpe avèk nou. Nou menm ki te pote Ayiti nan san nou, kanpe avèk nou. Pitit nou yo gaye, Pitit nou yo pase nan betiz. Pitit nou yo depòte. Pitit nou yo blam pou blesi yo pa t kreye. Pitit nou yo ap pouse sou kote nan yon nouvo monn machin, algoritm, fwontyè ak avaris. Men nou toujou la. Nou toujou sonje. Nou toujou priye. Nou toujou chante. Nou toujou leve. Zansèt yo prete nou kouraj. Zansèt yo prete nou disiplin. Zansèt yo prete nou sajès. Zansèt yo prete nou inite. Zansèt yo ede nou repran libète yo te vòlè nou an. 11, Deklarasyon final. Nou deklare devan Bondye, devan zansèt yo, devan Ayiti, devan Amerik, devan lemonn. Ayisyen pa bagay pou jete. Imigran pa bagay pou jete. Moun nwa pa bagay pou jete. Travayè pa bagay pou jete. Pòv yo pa bagay pou jete. Moun pa bagay pou jete. Pa gen okenn wobo ki pi gran pase yon pitit Bondye. Pa gen okenn algoritm ki pi gran pase konsyans. Pa gen okenn fwontyè ki pi gran pase diyite moun. Pa gen okenn anpi ki pi gran pase jistis Bondye. Pa gen okenn jouman ki pi gran pase laverite. Pa gen okenn fènwa ki pi gran pase chante libète. N ap priye, n ap chante, n ap anseye, n ap òganize, n ap sonje, n ap rebati, n ap leve. Bondye Bwa Kayiman, tande nou. Bondye Vetyè, ranfòse nou. Bondye Ayiti, delivre nou. Bondye limanite, reveye nou. Bondye Toupisan, gide nou. Libète yo te vòlè a va tounen libète nou reprann. Ayiti blese va tounen Ayiti k ap leve. Pèp yo te gaye a va tounen pèp ki rasanble. Chante yo te antere a va tounen chante delivrans. Amèn. Ayibobo. Libète. Libertad. Freedom.